M ap di w yon bagay. An 2011, gen yon prezidan ki te monte nan peyi a. E moun sa vi l tèlman sal, m p ap site non l la. An 2011, gen yon prezidan ki monte. An 2013, yo fè kanpay yon kwa. Li sòti Lèziwa pou l al bout Wanament. Daprè sa Bondye revele m, se yon apantaj mistik ki t ap fèt. Avèk kwa pou yo konn kiyès pou yo al devouri youn nan gwo dyab k ap domine peyi a. E kwa sa a, se li menm yo rele Kitanago. Se yon gwo dyab ki konsa. Lè yo fin apante teritwa la, epi Kitanago fè prezidan dekouvri dyab ki alè k ap travay sou teren an. Dyab la rele Tèt Kale. Dyab la rele Tèt Kale. Se yon dyab ki la pou l kale tèt Ayiti, pou l kale tèt peyi a. An 2013, lè mesye le prezidan fè kanpay li, kanpay mistik li, pou l jwenn pi gwo dyab ki nan peyi a, li jwenn dyab Tèt Kale a. Èske nou la avèk mwen? E dyab Tèt Kale sa a, depi lè sa a, misye anbrase dyab sa a. E dyab Tèt Kale sa a, li gen baz li a 600 mèt de distans sou tèt mòl Sen Nikola. Rankontre avèk ansyen lye mistik sa a ke Christophe te desann nan. Lè yo di w PHTK, yo di w se Pati Ayisyen Tèt Kale. E tout moun k ap tande m, PHTK yo tande m byen. Sa se non sosyal la. Mistikman, men sa PHTK vle di. Pije Ayiti toutotan w kapab. PHTK. Sa se dyab Tèt Kale a, ki s on dyab ki bwè san anpil, li kriminèl anpil, li eksplwatè anpil, li pa kite anyen. Li egoyis anpil, li vòlè anpil, melanje avèk tout lòt sibaltèn li yo. Pije Ayiti toutotan ou kapab. Epi piske se yon dyab kriminèl li ye, ou pa wè tout moun ki nan pati sa oblije gen tèt kale? Youn di lòt. E lonje men w pa lafwa o non de Jezi. Seyè nou pran otorite pa la pwisans de Dye. Vye kwa Kitanago a ki son kwa mistik demonyak monn envizib. O non de Jezi kote l ye a m antre ladann. M antre, m antre, m antre kote l ye a m rale l espirityèlman m kraze l, m brize l e m kraze vye apantay demonyak sa a. Nou gentan apante peyi a avèk le sang de Jésus. Nou apante sòl la avèk le sang de Jésus. Fòk Ayiti, fòk peyi a viv, fòk sòl la viv, fòk Ayisyen viv, fòk Ayisyen viv, fòk Ayisyen viv o non. An nou kraze kwa, leve tèt, leve l sou tèt nou, kraze l miyèt mòso pa lafwa. O non de Jezi, Pi! Ann kraze l, kraze l, kraze l, ranmase vye bagay yo, lage nan labim. E n ap di sa ankò. E sòl la se pou nou l ye. E ladan l pou n viv. E si Vitelòm, ou gen ogou feray nan tèt ou, avan m sot la, m pral rele ogou feray la nan jijman.